Bonjour osinon bonsoir avèk tout abone nou yo, depandaman de lè w ap gade videyo sa. Yon salitasyon espesyal avèk sila ki pako abone, nou espere ke w pral fè sa touswit aprè ou fin gade videyo sa. Mèsi deja. Se zanmi w Ashley. Jodi an, nou devan anbasad Chili. Nou raple nou de ti videyo ke m te poste ki te titre Fais tout ce que tu fais avec amour lan? Ok. Se te ti kouzen a kouzin mwen, jan m te di nou, ki te gen pou vwayaje, ki ta prale nan yon lòt peyi, paske manman yo, papa yo ap viv nan peyi an, men malerezman, yo jwenn viza, se vre, depi an mas 2020, akoz de kovid lan, yo pa t ka vwayaje, epi yo bloke timoun yo. Timoun yo pa janm ka vwayaje, e se pa mwen menm sèlman ki nan pwoblèm nan, se yon pakèt fanmi. Mari yo Chili, epi madanm nan pa ka vin jwenn yo. Manman papa Chili, epi mari pa ka, pitit pa ka vin jwenn yo. Jodi an nou te pran lari, nou te vin devan anbasad la pou nou te kapab konnen kisa yo te kapab di nou. Malerezman, ankò yo pa di nou anyen. Tandiske anbasad Brezil pran dè desizyon pou moun ke l te bay delivre viza, li pwolonje l, epi nou menm, timoun pa nou yo, zanmi pa nou yo ki gen viza reyinifikasyon familyal, familyal ke nou konnen fanmi ki gen anpil enpòtans, malerezman, yo poko janm pran dè desizyon pou moun sa yo. Tandiske gen ladan yo viza yo gentan ekspire, e pa yo menm ki koz yo pa t ale. Gen ladan yo viza yo ap fini an fevriye, genyen se an mas, paske viza a li gen yon validite de 365 jou. E nou pa konn kisa pou nou fè. Kounye a yo di pou n ale nan OIM, paske se OIM ki se te sant de resepsyon an. Nou pral pase nan OIM pou n konnen kòman sa ye. N ap tounen talè. Nou pa t gen chans pou nou te wè pyès konsil, pyès anbasadè, men gen yon anplwaye anndan ki te vin pale avèk nou. An nou koute sa li te di nou. Yo sipoze al jwenn OIM. Paske chak moun ki la, ki genyen viza sa yo, gen yon, y ap divize yo, m panse, an de ou twa kategori, m pa sonje, pa gen pwoblèm. An de ou twa kategori, OIM ki ap rezoud pwoblèm sa yo. Chak moun ki la yo. Yo sipoze al jwenn OIM. Sa OIM te gentan bay viza deja yo. Yo sipoze al jwenn OIM. Ok. Poukisa? Ap genyen desizyon y ap pran pou chak moun. Pa panse ke ou wè moun sa genyen viza reyinifikasyon familyal ou genyen menm jan ansanm avè l tout se menm desizyon k ap soti pou li e li menm k ap soti pou ou tou. Pa janm panse sa. Paske chak moun yo gen yon moun ki envite yo e ke yo gen yon estati lòt bò a moun ki envite l lan. Moun sa a sipoze al jwenn OIM, OIM ap pran doleyans lan, e pa sèlman doleyans lan, ap di chak moun sa yo kisa pou yo fè an fonksyon de moun ki gen lòt bò a nan ki sitiyasyon ke moun nan ye. Se pa fonksyon de moun ki gen viza isit la non, an fonksyon de moun ki lòt bò a. Ok. Nan ki sitiyasyon ke li ye. Ok. Wi, moun ki envite l lan. Manman oubyen papa, mari oubyen madanm. Ok. M fini avèk ou pou moun sa. Ok, se enfòmasyon sa ke yo te ban nou lè n te rive nan anbasad Chili ki nan lakou Musso. Mesye a te di nou pou n ale nan OIM. Nou pral fè ou koute sa yo te di nou tou nan OIM. Poko ouvè, poko gen randevou, poko gen vin depoze pou Chili, ok. E pa depoze nou gen viza deja mesye. E pa depoze mesye. Nou gen viza deja. Mesye nou gen viza, yo di nou vin la y ap ba nou otorizasyon pou nou ka vwayaje paske nou achte tikè deja nou pa ka vwayaje. Nou peye, nou peye OIM deja. La a pa abilite pou fè sa mesye. E anbasad la n soti kounye a y ap voye nou la. Anben la a pa abilite a reponn kesyon sa a paske tout kesyon administrativ li depann ou dimwens li konsène anbasad la. Se pa la. Kisa pou n fè nan ka sa? Sot anbasad yo di nou vin nan OIM. Kisa pou n fè nan ka? Non, anbasad la pap voye w vini la pou sa. Se pa vre. Zanmi, poukisa, oh! Mwen tèlman swaf sa pou soti la. Poukisa pou nou vin la? Wè valè moun ki vin la, mèt la. Oh! Ebyen, lè yo voye yon moun vini la, se pou yon lòt pwosesis, pou yon lòt viza. Non, nou gen viza e pou sa yo voye nou la. La pa regle lòt bagay. Gade, m pa konn si nou konprann. Kesyon administrativ, m pa konn si nou konprann sa. Tout kesyon ki relve de lòd administratif pa konsène la ki se yon sant de resepsyon pou demand tip de viza ke Chili bay Ayisyen yo. La sèlman abilite a resevwa yon moun ki pran randevou pou tip de viza ki konsène viza imanitè a. Moun nan vini la li depoze, yo pran tout. sa l te pote dosye l yo, yo fè resi pou li, yo fè dosye pou li. Yo achemine dosye yo retounen nan anbasad la, anbasad la mete viza. Yo retounen viza yo vini la, epi la rele moun yo vin pran viza yo, sèlman sa. Ok. Ebyen, paspò, lè n gen paspò ki gen 1 an nan men nou la, nou pa janm livre l la non. Mwen pa konnen ki kreyòl pou m pale ankò. Eskize mesye. Ou menm pa konn ki kreyòl ou pale tou. Mwen menm yo banm viza depi fevriye, m bezwen konn sa pou m fè mezanmi, m bezwen soti pou nan peyi a, m bezwen konn. Waw! Mes chers amis, se konsa tansyon an te ye jounen ki te 16 janvye 2021 an. Moun yo te ale anbasad Chili, anbasad Chili voye yo OIM, OIM voye yo anbasad Chili ankò. Yon peyi ki pa menm gen sekirite, pa menm gen lajan, moun yo ap monte desann. Donk, nou kòmanse mobilize, n ap kontinye mobilize. Sa pa ka fè nou kanpe, ansanm nou fò. Se yon fanmi, yon paran, yon manman, yon madanm, yon pitit k ap soufri. Moun yo legal, yo aplike pou yo rantre fanmi yo, moun yo gen viza yo pa kapab vwayaje. Jan Brezil pran desizyon an, se pou gouvèneman chilyen an pran desizyon pa l tou, pou yo kapab di sa y ap fè avèk moun sa yo. Nou menm ki gen yon zanmi nou, yon fanmi nou ki nan sitiyasyon sa, kite yon kòmantè pou nou kapab fè yon sèl, pou nou kapab mobilize rezilta n ap chèche a pou nou jwenn li. Merci de tout cœur. Soyez bénis.